Ap salye tout fanatik Super Loto. M salye tout moun ki tonbe sou chanèl sa zanmi m. M salye tout moun ki toujou ap swiv nou, ki pa janm lage. E ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa zanmi m, mwen salye w. Chanèl sa se Super Loto zanmi m. Se yon trè trè bèl chanèl zanmi m, kontwòl yo trè trè bèl. Si w poko abòne, ou fenk tonbe sou chanèl sa zanmi m, mwen konseye w abòne, like, pataje videyo a pou nou zanmi m, pataje l tout kote, depi w gade videyo a zanmi m, ou santi se yon bèl travay k ap fèt, ou kapab pataje videyo a pou nou, se sèl fason ke w kapab ede nou. Ebyen pou sware 13 mas 2023 zanmi m, ebyen nou pral gade kisa nou kapab fè nan kesyon loto New York e Florida. Ok. New York e Florida. Nou pral gad sa nou kapab fè. Trè byen. Ebyen zanmi m, n a gade pou Florida ki jwe 950 58 81. E pou New York ki jwe 0 72 2 0 20. 50 pa 50 pa 58 sa son trè trè bèl konminezon pou yo ta ba w 2 0 Florida. Ebyen yo tou al tire l New York. N ap swiv pou n wè. Ebyen sa vle di 2 0 pwobab li kapab fè retou nan Florida. Paske lè w genyen 50 ki kole avèk 58 son trè bèl opsyon pou yo ba w 2 0. Ok. Pa bliye zanmi m, n ap eskize m pou vwa a paske vwa a pa tèlman nòmal. Malgre l pa janm nòmal non, men li vrèman egzajere paske m gen yon grip k ap fatige m nan moman la. Malgre vwa a pa janm bon, men aswè a la m p ap ba w manti, vwa a la, vwa a pa nòmal ditou. Ditou ditou. Ebyen, pou n avanse zanmi m, padon. Padon, eskize m. Ebyen, pou n avanse, nou gen premye grenn konminezon nou. Nou panse pou sware a la, veye l, se 14, trè trè bèl konminezon. Trè trè bèl konminezon zanmi m, 14, ki ta sipoze parèt pou sware a. E nou gen dezyèm grenn konminezon nou ki se 06 60. Ebyen, 2 grenn boul sa yo, m panse nou ta sipoze jwenn youn ki fè premye lo pou sware a la. Si nèg yo ap jwe bòlèt, m panse nou ta sipoze jwenn youn ki fè premye lo. Sa e klè pa gen manti nan sa. Men sa pral depan de jan nèg yo ap fè tiraj la pou sware a. E nou gen twazyèm grenn boul nou ki se 12 21. Soutni reve yo pou nou silvouplè. Nou gen 12 ki trè bèl pou sware a. M panse k ta sipoze desann. 12. Nou gen 14 kòm premye grenn konminezon nou e answit nou genyen 06 60 epi nou genyen 12. Ay 3 grenn boul nou genyen pou sware a la zanmi m pap ba w manti ki pi pwisan. Si nèg yo ap jwe bòlèt ebyen pou sware a nou pa ka pa jwenn boul sa yo. Nou pa ka pa jwenn youn nan boul sa yo ki fè premye lo nan tiraj New York oubyen Florida. M panse l konfime pou boul sa yo ta desann. E nou gen 19 tou ki trè pwisan. Ebyen zanmi m, se konsa nou kanpe avèk boul ki pi pwisan yo pou nou. Premye grenn konminezon an ki se 19, dezyèm nan e 14 padon, 14 ki se premye grenn konminezon nou, kòm boul ki pi pwisan epi 06 60. Soutni revè yo pou nou silvouplè paske bòlèt pa jwe san revè zanmi m, menm lè m ba nou l konsa se pa mwen k ap fè tiraj la, se pwobabilite m al chèche pote pou nou. Ebyen jwe avèk revè yo. Jwe avèk revè yo zanmi m. Petèt, ay, padon, eskize. Pou si revè a sòti pou nou pa fè kòve. Ebyen pa bliye zanmi m, si w fèk tonbe sou chanèl sa zanmi m, se abòne epi peze ti klòch notifikasyon an. Like videyo a pou nou zanmi m. Pataje videyo a pou nou sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook, pataje l tout kote pou nou zanmi m. E answit, ou kapab kite yon kòmantè tou zanmi m, fè nou santi travay la rive sou ou. Kite yon kòmantè pou nou. Ebyen zanmi m, avan ke nou ba w loto 3 yo, m pral ba w 2 loto 3 la zanmi m. Fòk pa ta gen bòlèt ditou. Kòm m wè nèg yo ap fè afè pa yo a bòlèt la. Ebyen zanmi m, soutni 2 grenn boul sa yo. Ki se 94, ki trè bèl, m ta sipoze mete an premye pozisyon. Men, m pa jwenn li nan premye pozisyon, sa k fè m mete l konsa. Men, pou kontwòl nou, pou analiz nou, 94 se yon boul ki trè pwisan. Epi nou genyen 10 01. Ebyen, se 2 grenn boul sa yo, ou kapab kore pou nou pou sware a. Ebyen, n ap pase pou loto 3 zanmi m. Pou loto 3, nou genyen 560, 560, e nou genyen 514, 514, e answit nou genyen 512. Sa vle di m fè loto 3 yo avèk boul ke nou genyen ki pi pwisan yo, boul ke nou wè ki plis pwobab, boul ke nou wè nou jwenn ki pi limen nan kontwòl nou an. E pou n fini, nou genyen 594. Ou konn fè loto sa zanmi m? 594. Sa vle di m p ap trayi kontwòl mwen. Èske w konprann? M p ap trayi kontwòl mwen, se sa k fè m mete 19 kòm premye boul la, ki pi cho ki 94. Men nan loto 3 ou kapab wè m mete 594. Paske m gon analiz ke m fè sou 4 grenn loto sa yo ke nou wè m ba nou la yo. M gon analiz ke m fè sou 4 grenn loto sa yo. Ki se 60 epi 14 12 94. Nou p ap konplike anyen pou ou zanmi m. Aswè a m swete tout moun fè kòb avèk Super Roi Loto. Depi w jwe avè m aswè a la, m espere ke w fè kòb. Se sa ke m bezwen, paske m pa renmen lè n ap pèdi. M pa renmen pou moun jwe avèk mwen pou l di sou chanèl Super Roi Loto l te al pran boul li jwe, epi pou boul yo pa sòti. Padon. Grip la ap fatige m tout bon. Pou l di se nan chanèl Super Roi Loto ke l pran boul sa yo, ebyen li pèdi kòb li. M pa renmen l ditou. Lè sa rive, m pa santi m alèz. Ebyen, n ap pase nan kesyon loto 4 epi maryaj. Eskize m. Grip la vrèman, vrèman fatigan. Nou gen 560, 514, 512, 594 kòm loto. Ebyen, pou maryaj zanmi m, n ap pran 14 pa 94. 14 pa 94. Ann swiv pou n wè sa k ap fèt aswè a la. Ann swiv pou n wè sa k pral fèt aswè a. 14 pa 94, 12 pa 94. Wè 12 pa 62 se yon trè bèl maryaj li ta sipoze ye pou sware a wi. Paske kote yo ba w 72 goud ansanm avèk 20 sa, m panse l te ka ba w yon bèl kout 62 oubyen 26. Men, paske nou wè boul sa tonbe deja, 62, m pa raple m kilè boul sa te tonbe. Men nou gon ti rechèch ke nou t ap fè, nou wè boul sa tonbe. Sa vle di, m pa wè l gen pwobabilite pou l ta tonbe pou sware a la ankò. Se sa k fè nou jwe avèk 14, 94. Ebyen, pou n fini avèk maryaj, n ap pran 10, 10 01 pa 60. 10 01 pa 60, epi n ap pran 19, n ap marye 19 zanmi m pa 2 0. Sonje m di n kore grenn boul sa, Florida, ki kapab tonbe, ki gen chans pou l tonbe, Florida. Ki son trè trè bèl konbinezon. 2 0. Ebyen, fanatik yo, se konsa nou kanpe pou sware a. Se konsa nou kanpe, se konsa nou kanpe. M espere ke nou frape yo aswè a. M espere tout moun ki jwe avèk Super Roi Loto leve avèk kè kontan oubyen al dòmi avèk kè kontan. Paske nou sipoze fè kòb pou sware sa ki se 13 mas 2023. Ebyen n ap di tout moun mèsi, se te yon plezi pou m te parèt pou sware a la, pou m te pote tablo sa pou nou. Se yon trè trè bèl tablo, boul yo trè pwisan zanmi m pou sware a la ke nou dwe fè kòb nan kesyon bòlèt. Ebyen nou pa rete, n ap di tout moun jwe ak konfyans. Jwe ak konfyans pou sware a, jwe ak konfyans, wi jwe ak konfyans. Jwe ak konfyans, mwen espere tout moun fè kòb. M espere tout moun al dòmi avèk kè kontan pou sware a la.